M ap rele misye la, m pako ka pase. Dizèl se yon pwoblèm mesye. Rele piti a pou m bwè sann. Djelere! Ou anfòm? Ok. Ou sonje m te mande w pou nou te fè lapè, Djelere? Ou panse w ka siyen 4 jou sa a, pitit gason m? Ok. Ok. Ou ka di m ki kote w ye, silvouplè? W ap regle mouvman lach, Djelere, w ap regle mouvman lach. Ou wè jodi a, m pa ta pran sou telefòn non. Paske twòp moun mouri nan zòn nan pa bal, Djelere. Tout sa k rive nan zòn nan se ou k koz. E ou konnen lè m debake yon kote, Djelere, se boule m boule moun, Djelere. Kraze m se plat. Ou te sa m di la, Djelere? Ou pase m separe. Djelere, anlè m bon, anba m bon, tout kò m bon, Djelere. Menm gade ap tranble wi bòs la. Sa m sou aksyon wi mwen menm. Djelere m pale anpil avè w twòp mesye. Mwen k ap fè tèt li. Mesye. Yeah. Djelere di l prè. Bòs la mouri deja wi mwen. Nou sou aksyon, nou sou aksyon nou menm. Mwen menm pèsonèlman, degaje nou. Degaje nou paske. Mwen san misye map bwè. Bòs sa pa cho non, nou menm nou sou aksyon la wi. Si nèg la mande nou rankont, nou sipoze rankontre l. Mwen menm k ouvè sèkèy. Jodi a se san misye pou n fè koule. Mwen m fin pale. Mwen menm mwen nève jodi a la, m pral pran beton an la, sa m jwenn, tout nèt ap pèdi lavi yo paske m pap nan griyen dan avèk pèsòn. Jodi a la, lavi ou lanmò. E m ret kwè se nou k ap fè viktwa. Mwen sa nou jwenn. Kòmandan, jodi a m deside si m ap mouri pou m mouri sa m jwenn, m ap fè l. Mwen malveyan. Tout sa k vin devan m se pay. M ap donmaje nèg, m ap bat nèg, m ap kraze nèg, m ap boule nèg. Dayè nou konnen se mwen k 100 pitye a. Menm si e mouch ki pase devan mesye m ap touye sa. Dayè nou tout la konnen men mwen pi piti pi rèd la. Mwen menm la, jodi a mwen menm mwen vle pou lasosyete a jwenn viktwa jodi a. Mesye m ap di nou yon bagay. Nou konnen ke nan sitiyasyon m ye an m pa ka nan pè ankò. Paske sa k pou ta fè m pè a m pa ko wè l. Men m ap di nou tou mesye, nou konnen tout batay mwen se sou regleman m fè l. Dyab la pa deside m sòti jodi a. Wi kòmandan. Dyab la pa deside m sòti jodi a, sa ke mwen menm jodi a m p ap nan batay la. E m pa ta vle nou non sòti. Alò m pa konnen. Si nou gen volonte nou wi. Si nou vle al nan batay, nou ka al nan batay wi. Mwen menm jodi a m p ap deside sòti. E m pa vle okenn sòlda m sòti tou. Kòmandan, lavi ou lanmò, jodi a, fòk pèp la santi ke nou t ap batay pou li tout bon vre. Paske jodi a se swa nou mèt te mouri, men m konnen n ap jwenn bout Ti Samson. Wi. Fò n jwenn bout Ti Samson, lapè nou bezwen. Fò nou jwenn bout li. Mesye, m ap di nou yon bagay. Samson pa yon timoun piti non. Ha, fò m di nou sa. Paske tout sa nou fè dèyè Samson pou nou pran, nou pa ka pran l. Si dyab la pa deside nou sòti jodi a, nou sòti. Sa nou pran se pa nou. Wi, lavi ou lanmò. Nou reziye nou. Fò nou mouri. Paske jodi a la, ti Samson nan bloke lari. Ap vòlè bagay moun. Samson gen de senatè dèyè l ke mwen m pa genyen. Samson gen de minisyon ke m pa genyen. Se yonn nan rezon ki fè m di misye, si l konprann li gen ponyèt vre, ann pran a machèt. Ann pran a ponyèt. Paske lè m ap tire gen twòp moun ki inosan ki pran bal. Misye rele m ankò ti mesye. Yeah, pran apèl la nou bòs sa. Djele! Djele, laplim ye, m pa ba w sipriz, oke? Pa gen pwoblèm. Laplim ye. Se ann gade, ann gade. Mesye ouvè kò nou, ouvè kò nou. Mwen m dèyè do kòmandan la mesye. Mesye nenpòt sak soti la, m pa bezwen konnen. Pou malè l bòs la. Menm kabrit pase devan nou, nou kouwe tèt. Mwen fò m fè tèt misye jodi a bòl. Ah nèg nou bezwen lapè n bezwen mesye, n ap met lapè. E n ap pran ti Samson sou regleman dyab la. E jodi a si m pa pran l m ap pran l demen. M ap pran l apredmen. Men jodi a m pa deside sòti, se sa fè dyab mwen pa vle m sòti. Paske nou travay, nou batay sou regleman. Mesye, jodi a m ap di nou grenn bagay. Ke nou chwazi sòti, m kwè m kwè nan nou. Sa k ka rive se pa m, se mèt mwen ki pa vle m sòti, se nou menm nou ka toujou, tout nèg la gen regleman yo sou yo. Tout nèg la gen regleman pa yo sou yo. Nou ka toujou sòti. Nou grenn bagay, mesye m ap tann repons nou. E m kwè n ap vin a rezilta pou ou. Mèsi, mèsi. W ap jwenn repons nou. W ap jwenn repons nou kanmenm, kòmandan. Paske mwen menm, sa w jwenn, mwen vante tèt mwen. Mwen kouvèt sèkèy. Enben oke, kòmandan. N ap vin ba w rezilta. Mesye, m kwè nan ponyèt nou. Mwen pa veve, ou mèt jwe sou mwen. Mwen, malveyan kòmandan, w pa pè mwen, m ap sasinen nèg, m ap boule nèg, m ap kraze nèg. Degaje nou. Mwen se sa m bezwen jodi a. Enben oke, kòmandan. Oke, kòmandan, nou nan lari. N ap ba w rezilta, kòmandan. Kòmandan, nou nan lari. Mwen malveyan. Tout sa m jwenn se pay. Lavi p ap di w. Lavi p ap di w. Te gen kòmansman, fòk gen fen. Nou nan fen an. Wi, alo cheri. Sa k ap fèt? Ah cheri, ou konnen mwen menm cheri. Mwen pase yon jou m pa jwe. Ah, ou konn bagay yo deja cheri. Depoze telefòn nan! Depoze telefòn nan! Depoze l! Depoze! Ou wè ke se fas ou a? Depoze bra! Mete kaka sa nan je w! Ou wè kiyès k ap pale avèk ou a? Kiyès li ye? Samson. De men anlè! De men anlè! Jodi a nou kwaze. Kote l ye? M pa konnen non kòmandan. W ap bay kote l ye. M pa konn kote misye ye. Bon, ou konn kiyès Samson trè byen? Wi, wi. Ok. Ban m tout sekrè Djele yo nèt. Mwen m pa konn anyen. Rete telefòn nan voye l bò kote m non. Fè rapid. Fè vit, fè vit! Trè byen. M santi w saj jodi a. E pa vre? M pa t janm panse w te saj konsa non. Kòman w rele? Malveyan, mwen malveyan. Ok, malveyan. Wi. Ebyen jodi a se mwen ki malveyan. Konbyen moun ekip ou a gen ladan l? M pa konnen. Ou pa konnen? Non. Ou pa konnen? Non. Ou di ou pa konnen? Non. Kyèt manman w. M ap tire nou grenn pa grenn. Kote m tande bri katouch la la, fò m al gade. 3 bri katouch m tande la. Wo! Youn nan nèg baz yo wi. Hey, hey, hey! Kanpe la! Atè! Atè! Ban m Djelere. M pa konnen non, chèf la. Ban m Djelere! M pa konnen non, chèf la. Ou pa konnen? Non. Avanse, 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 avanse! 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 Trè byen. Konbyen moun ekip ou a gen? M pa konn konbyen nèg. Ou pa konnen? M pa konn konbyen. Ou pa konnen? Grenn pa grenn m ap fiziye nou. Kòmandan di m sesi, jodi a la, san k ap koule. Ouvè kò w, ouvè kò w, ouvè kò w pou n mache. Ouvè kò w paske nou ènmi. Ouvè kò w. Jodi a nou rive nan kafou a. M tande gen chimè, leve, menm nan kafou a. Menm nan kafou a jodi a. Menm nan kafou a. Ha papa! Nou tiye 2, nou tiye 2 sòlda m pase isi. Ah, jodi a ou pa moun k ap mouri. Nou tiye 2 sòlda m wi. Jodi a ou pa moun k ap mouri jodi a. Ou pa moun k ap mouri. Nèg yo mouri. Nou jwenn 2 toujou mesye, nou pral fè rechèch pou nou jwenn lòt yo. Fò n jwenn fen lòt nèg yo. Travay la kòmanse. Fò nou jwenn lòt nèg yo, nou p ap rete menm. Non, kòmandan, n ap ba w rezilta nou. Travay la kòmanse. Rezilta kòmandan. M ap pran nouvèl, m pèdi 2 sòlda m la, m pran 2 tou. 2 a 2. Fèk kòmanse. Fèk kòmanse. Mesye, ban m manchèt kriminèl la. Jiska mentnan m poko janm tiye yon moun toujou paske m poko jwenn Ti Samson. Ann ale. M poko satisfè. Mèt koze a fò nou pran l. Sa e chay a dèyè, sa e tou ke chay a dèyè. Mesye, m panse ke jodi a la, nou kòmanse pran konsyans ke lè m pale, pou n tande. Oh, bonswa la madam. E jodi a nou pèdi malveyan, nou pèdi sa w jwenn nan movèz kondisyon. Sa fè m mal mesye paske nèg sa yo te trè itil nan baz la. E nèg sa yo se te yon pwen fò l te ye. Nan tout pitit nou gen la, kote nou rete, pi piti pi rèd. Avè vante. Mesye jodi a e jou pa m li ye. Yè pa t jou pa m, jodi a e jou pa m. E n ap sòti. N ap voye pi piti pi rèd, avèk van vante, al siveye nèg Samson yo. Al gen kontwòl nèg yo pou mwen. Paske jodi a, fòk sa fini. A vous autres, kòmandan. A vous autres. Mesye nou konnen ke pou n pran Ti Samson, fò n gen yon plan. Nou ka remake demwazèl sa vin la, se pou sa l vini. Samson se yon nèg ki renmen fanm. E si nou pa pwograme yon fanm pou Samson, li pa bon pou nou. Ok. Mwen se yon bon plan, yon bon ide. Vwala. Bon ide. Cheri, nou gen, ou gen 5000 dola nan men w la. 5000 dola ou gentan envesti pou l vin la. E ou vin la pou 10 000 dola. Pou nou travay 10 000 dola li. Ase non mwen m ap ba w 10 000 dola. Depi ou fè nou jwenn Ti Samson, ou kontize Ti Samson nòmalman. Pou mennen lakay ou pou nou sèke kay Ti Samson, kay ou pou ti pou nou pran Ti Samson. Rès 5000 dola ap vini. Deja, pa enkyete w. E m pwomèt, m pwomèt ou m ap ogmante. Pa enkyete nou mesye. Cheri de tout fason, ou vin la, m panse nèg yo ap kondi w. Pou yo mennen w nan baz Ti Samson. Mesye sa n ap fè n ap kondi. A vous autres kòmandan. A moutre foto Ti Samson deja. Se yon nèg ki renmen fanm. Mesye, Samson pa yon nèg ki senp. Samson pa timoun piti. M pa bay pèsòn moun konsèy pou moute sou Ti Samson san w pa konnen. W ap viktim. Èske nou konprann, mesye? Yeah, nou konprann. Se menm jan tou nenpòt nèg moute mal sou w ap pèdi. Cheri, n ap bon monnen. Pote pou nou. Mesye, al pran bagay ki nan Ti Samson. Mesye, pa fini rive non. Se fò sa fini. Wi. Pale anpil la, fò l fini. Se sa nou vle. Fò nou fè fen jodi a. Wi, jodi a fò fen an fèt. E nou kòmanse pèdi sòlda. E nou menm, menm, vi m ap pèdi sòlda. Menm si m te tiye 10 sòlda pou nou menm, li poko rive. Poko janm ase. Rèv la se met do Samson ansanm pou tout moun wè. Devan popilasyon wè Samson atè. Ti Samson nou bezwen nou menm. Paske se misye ki mèt. Non, viktwa e sou Samson pou nou pran. Se misye ki mèt lit la. Tout tan nou pa met do misye atè, nou poko janm janm tiye yon moun. Nou poko janm bay yon mò. M pa ka lib, se Ti Samson k fè m pa ka lib. M pa ka al Senmak, m pa ka al Gonayiv, m pa ka al Pòtoprens, se Samson k fè m pa ka al tout kote sa yo. Tout moun mwen pran m pou bandi. Samson ap pran wout asfalt sa, bloke lari, vòlè bagay moun, pran machandiz moun. E popilasyon fò vin soufri bagay sa. Wi. Paske menm manman nou ka viktim. Vwala. Papa nou ka viktim. Fanmi nou ap viktim. Frè nou ap viktim ladann. Li pa bon. Bagay sa fòk Abraham di sètase. Jodi a si nou pa jwenn bout Ti Samson, se pou Ti Samson jwenn bout nou. Sa l fè l fè. Paske m te fèt pou mouri, m ap mouri. Tout kou fò n mouri. Mèsi, mèsi. Yeah, man. Anben, nou la, nou poze. Ap jere zòn nan, ou konnen zòn nan mwen k responsab li, frè. Pa gen okenn pwoblèm, tout bagay sou kontwòl. M touye plizyè nan nèg misye yo deja. Ya, non m pèdi tou wi. M pèdi. Okontrè, se yon sèl grenn nèg misye kite m. Non, non, monchè. M konnen mwen pa mouri vanyan. Fòk gon chanjman nan zòn nan. Fòk gon chanjman. Ou pako janm kwè nan mwen? Hum? Anben ki pap kwè nan mwen la? Sa k gen dèyè? Gen pa anyen monchè. Wap pale la. Okontrè menm se paske ou gen avi de rechèch dèyè w menm ki fè m pa fè w vin ban m bakòp menm. Paske m te gen yon ekip mwen menm, monchè, m te gentan gen dosye Djili a deja menn. Sòlda m yo yon ti jan manke menn. Ou konnen se nèg m ap fè menn. Yon sèl grenn nèg ki ret avè m la baz, m p ap ba w manti. Men m konnen, m konnen m pral mouri. Men m konnen m pral mouri, men pandan m pral mouri a m gen bagay m ap fè. M garanti w. To ou ta. Kot ti zòn nan la m pa ka kraze la? Bon ou kwè nan mwen deja ou di menn. Men ok menn. Pa gen pwoblèm menn. M ap fè w konnen. Si w pa tande m ankò tou, w a panse sa w vle a. Ok baz. Ala de koze mesye. Eh! Djedere. Se sa w fè? M mande w antant, ou pa vle fè antant pou te gen yon plan pou te touye tout moun ki nan zòn nan, Djedere. Hum! Bonswa. Bonswa madam, kiyès ou bezwen? Se yon dam mwen bezwen nan zòn nan, so m pa konnen kay lan egzakteman, men yo te di m se nan alantou lan la. Avanse non ti cheri, m wè w yon ti jan pè, sa k pase? Solèy la twò cho. Non pa pè non, pa pè. Ok, anfòm? Anfòm. M ka prezante m? Ou pa gen pwoblèm. Bon, kidonk, non pa m se Dina, e ou menm? Mwen m Samson. Ah bon, waw. Bon, men la, je te trouve très beau, hein? Merci. Super classe. Merci. Ok. Dam ou bezwen an, dam ou bezwen an, kòman l rele? Kòman l rele? Écoute, se pa dam m te bezwen. So, m te just twouve ke l ti pi nan sans mwen, epi mwen avanse sou li. Se pa dam. Nan sans? Yeah. Dina, ou konnen zòn nan pyeje anpil? Bon, mwen tande pale de sa wi, men sa pa, li pa pwoblèm pou mwen non. Paske dè ke mwen nan lari an, mwen twouve ke yon tip tankou w, sa vle di ke peu importe ris m te mèt te bay vi m, sa vle di ke se ou menm. Mesye! Sa pi grav. Men nèg nou voye al kontwole beton an pa vini. Men sa k fèt kòmandan? Nèg yo mouri. Lè apèn rele m la di nèg yo pèdi wi. 3 sòlda ti Samson tiye nèg mwen yo wi. Kèt! Sa pi rèd, sa pi rèd, sa pi rèd. Nou pèdi sòlda deja, nou pèdi 2 sòlda deja. 4 la. Nou pèdi 2 ankò. Sa fè 4 sòlda nou pèdi pou jounen an. Nou menm fò nou chèche menm rasin malè a. Mesye, wè jan bagay la ye a? Wè jan bagay la ye a? Nou ka tire tou. Wè nou ka tire tou a, mesye, n ap tire vre sou tout sa k pèdi yo. Nou sipoze fè l wi. Se pou nou mete sanfwa nou deyò. Pou nou jwenn bout nèg sa yo jodi a. Sa w di kòmandan? Mesye, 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 jan bagay la vin la, mesye. Fò nou mete pye nou nan dlo. Viktwa fò n fè l. E m pa deside pèdi okenn sòlda ankò la. Mesye, m pa vle pèdi youn nan nou. Paske se nou k fòs mwen. E si nou pa la, kiyès ankò m ap jwenn nan baz la? M pa gen okenn kou non. E youn nan ki te konn ba nou sipò. De ti kòmandan k te anba nan komisarya a. Sa m soti sou lè te nèg sa yo wi. Kòmandan Lòbèy avèk kòmandan Gagòt. Nèg sa yo mouri wi. Sa m sot wè de kòmandan pa genyen di non. Fò nou la twòp pou tè wi. Jodi a m pèdi 4 sòlda. Mesye m pa ka pèdi non. Mesye m pa ka pèdi non. E m di nou sa mete grenn nan mouda nou mesye pou jwenn viktwa. Nenpòt jan sa ye. Mwen rive sou nou kòmandan. Mesye, mwen menm m rive nan yon sitiyasyon m pa ka kenbe ankò. Se fyèl mwen k ap rache la. Degaje nou mesye fò nou jwenn viktwa. Kòmandan. M voye ti dam lan la. Dina, lè Dina vini la pou m jwenn si m ap jwenn kontwòl ti Samson met do la. Depi Dina vini fò m jwenn kontwòl ti Samson met do la fè mesye. Kòmandan, mwen menm, men sa m panse, mwen m toujou di sa. Si m al nan, si m al nan batay, m pa dwe sòti viktim. M sipoze fè viktwa. E nou menm n ap kontwole sitiyasyon an. Apre repons Dina, pou n konnen kisa pou n fè. Pa gen pwoblèm. Paske ti Samson dirèk, se li pou nou jwenn. Paske se li pwoblèm nan. Mesye, nou gon bagay pou nou fè wi. Anvan nou rive sou Ti Samson, nou konnen fò nou touye mezi ti chen ki dèyè dlo. N ap fè l wi. Depi nou jwenn n ap fè l. Depi nou jwenn n ap fè l wi. Depi wè nou jwenn nou touye ti chen. Depi nou jwenn nèg sa fò n fè l wi. Pa gen chans pou nèg yo non. Paske 4 sòlda m pèdi la. Len apre lòt. Kòmandan, kòmandan, pafwa, m bezwen al pran ti plezi m nan ti pwogram mwen. Se sa m fè nou pa ka mache wi. Vwala. La mwen m bezwen lib mwen. Mesye, ann tann, ann tann, ann tann sa y ap di. Paske wè jodi a la, tout ide m di nèg sa yo, yo gen pou yo pase la. Mwen pa soti nan zòn nan, kidonk mwen pa t Ayiti, mwen apèn soti Bwouklin e dizon ke New York. Sa vle di ke mwen ap pase nan alantou lan la epi mwen wè yon kòmandan tankou w. E siman m pa ko ka lòt ke paske si ke w afiche w avèk bagay sa, se ke se yon kòmandan w ye. Dina m pap ba w manti, w se yon bèl timoun. Waw. W se yon bèl timoun. Si se mwen w ap chèche, ou twouve yon bon moun. Wouch. Ala machin. Kot manman w? Manmi m pa Ayiti, papi m pa Ayiti. Ah, tout moun lòt bò? Ya, tout aletranje. Nan ka sa, sa nou ka fè? Donk, m pa konnen. So, mwen gentan santi ke mwen gen yon moun deja. Ou pral mande m kiyès? Yes. Ou menm cheri. So, m santi ke mwen gen yon moun deja, men m ta vle ke pou mwen avwe mwen ansanm avèk manmi m papi m. So, yeah! M bezwen foto. Epi pou m ka rive, m ka just voye li pa. Moun nan konsa ke ou damou. Oh yeah, of course! Depi lè mwen te kanpe m t ap mande pou moun nan cheri ou pa gentan wè m te damou hein. Yeah, m damou. Ah. Tout kò m se di. Oh là là hein. Donk, donk. Oh là là hein. Ok. M pa ka gouge, ou konnen. Se a pye nu. Ah baby, pa enkyete w cheri, pa enkyete w, annou fè ti foto, ok. Wow, hein, c'est bien. Kidonk, an pasan, m ka envite w lakay mwen? Nan ki zòn ou rete pandan desann nan ki zòn ou desann? Ou konnen ke mwen gen yon ti zanmi mwen tou pre an la, sa vle di ke se lakay li m t ap resevwa w, ok? Ou pa t ap gen pwoblèm. Kidonk, depi ke ou renmen yon nèg cheri ou ka fè tout sa w vle, ok? Sa vle di ke pa gen pwoblèm, ou vin lakay mwen alèz lè ou vle. Soti pou mwen. Yeah. Bon bagay. Yeah. De tout fason, pa nimewo m epi pwoblèm. Ebyen, ok. Alò, se yon chèf, tout kote pou m ale. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Kidonk, se sa ke mwen t ap chèche. Kidonk, mwen te lòt bò a. Ou konnen akoz vi a konjonkti peyi an. Yeah, paske mwen pa t gen, kidonk, se chèche ke mwen vin chèche. Nou trouve très sage. Oh yeah, merci. Très cool. Oui, ton coordonnées c'est quoi? 44 99 23 4 3. Oh là là! Ok, kidonk. Ban m nimewo. Écoute, m pa sonje non ankò. Kòmandan Samson. M pa nan kòmandan Samson. Depi kounya la cheri m ba w ti chen, ok? Kidonk, papi. Manmi? Yeah. Ban m nimewo la, cheri. Nimewo? 47. 47. 74. 74. 39 69. 39. 69. 69. Kidonk, j'en ai deux. Tu peux m'appeler, ok? Ok. Dakò. Manmi, m tounen. Yeah, dakò, papi, ok. Ok, mwen ap tou ajoute ou, papi, kidonk, m pa t two, m pa t mete li non. Sa vle di ke mwen ap tounen pou ou. Dè ke mwen fè screen nan, m ap voye li bay ou. Yeah. Ok. Voici. Papi de moi. Mwen tou, manmi de moi. Oh my God. Ok. Papa, m ka fè bizou pou ou? Oh, baby. Oh là là. Si w pa ta fè sa, m t ap santi m regrèt anpil, baby. Ok. Ok? Dakò. Manmi, pridan. Ok, papi. Au revoir. Bye. Mwa. Mwa. Mache devan mari w. Ok, papi. M ap fin touye Djere, m pran manzè m pati avè l. M ap touye Djere yon fwa e m pran manzè m pati avè l. Paske si m kite manzè nan zòn nan, manzè pral konprann ke m pa yon kòmandan tout bon. Se zòt fon dega la, wè nèg jenn, zòt pran nèg djelere yo la, mesye. Konsa, mesye. Sa fò m pran pran djelere, mesye. Mesye, nou konn sa, nou pral reji bagay yo, mesye. Eh, kanpe la, mesye. Eh, mesye, kanpe la. Kanpe la. Kanpe la. Nou mèt nou tout tchwe m. Mwen pa pale. Pran zam yo, pran zam yo. Pase kè Samson an. Mwen pa pale. Pran yo. M pa pale. Ou pa pale? Non. Ou pa pale? Non, nou mèt nou tout tchwe m, m pa pale. Frekan. Men sa ou frekan twòp. Kounye a, e kòmandan Samson nou bezwen pou nou fè fen avè l. Yes. Mesye, nou ann desann. Mesye, ann desann. N ap pase nan baz Samson kounye a. Nan baz Samson pou n ale. Kòmandan Kore. Yeah, bòs sa. M pa regrèt ditou ke m te kwaze avè w. Malgre tout sòlda m yo fin pèdi, ou toujou rete, sa pwouve m ke ou se yon bon sòlda. Oh, bòs sa, m mouri deja. Ou montre sa. Yeah. Monchè, m touye anpil nèg nan nèg Djelere. Ok, bòs sa. Sa vle di ke m gen enpresyon ke konba ka fèt pou mwen avèk Djelere. Bon, sa m di w? Bòs sa. Tout sòlda misye mouri, misye tchwe anpil nèg pa nou, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men ou menm, ou veye kò w. Bòs sa, apanan de sa tou, m fè yon vye rèv wi. Sa k pase? M wè misye ap trennen yonn nan nou men m pa konn si se mwen menm oubyen si se ou menm. M pa ka konprann rèv la. Sa fè m chèche wè w pou n ka konn sa pou n fè. Kòmandan Kore, ou kwè nan mwen. Moun misye ap trennen rèv la se youn nan sòlda li. M ap fin touye youn nan sòlda li k ap trennen sòlda la avè l, e pa li menm. Ah, m ta swete sa bòs la. M ta swete sa wi. Yeah. M gen demwazèl pou vin pale avè m, nan li menm. Bòs sa. Ti se ti bòs. M pa ba w manti, m gentan damou. Manzè Bòs sa fò w pa damou rapid vit wi. Pa enkyete w, e nou kòmande. Bay pyèj wi. Pyèj. M pa met sa nan tèt mwen. Fò pridan bòs sa. Wi. Yeah. M pa ka met sa nan tèt mwen. On bon sòlda pa ka, pa ka. Mwen m kwè nan ou. Toujou kwè nan mwen. Yeah. Toujou kwè nan mwen. M fè w konfyans e m kwè nan ou. Gen ti bagay ou pa ka, sa pa ka pran w. Li pa ka pran w ladan l. Ti mesye, jou a rive. Jou a rive, n ap tann Dina pou nou wè kòman sa prale. Kenbe la, mesye. Anfòm wi. Avanse, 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 mesye. Chita non. Avanse, avanse, bay madan kòmandan chita. Kòman sa ye? Bon, ban mwen pòs ou. Ou vle wè? Di m kòman sa ye. Kè m cho. Wè kiyès? Men bagay! Plan byen moute. Se sa n te vle, kòmandan, se sa n vle. Plan byen moute, mesye. Sa misye di w? Cheri, m ba l randevou, l ap vin lakay mwen la talè la. Ti mesye! Ti mesye! Ti mesye! Ti mesye! Fè misye vini non. Oh Sent Solèy, Vyèj Mirak. Pa enkyete w, pou jan m pran l lan la cheri, li gentan dous. Li gentan dous. Ayayay! E sa madanm lan? Mesye m ap tann misye mesye! Mwen m swaf misye mwen menm. Tonnè kraze m swaf misye. Bon m panse se kounye a la menm wi randevou a te bay menm. Ok Tèlman nou swaf li. Kounya li ye mezanmi, poze nou, tempo nou, kounya. Èske m pa di misye renmen fanm? Non, e sa k rele aktè a wi. Fanm konsa. Tout sa m fè m pa ka pran men fanm vre. Cheri mete w sou brenzenn ou pou misye vin lakay ou. Tire san misye pou m bwè, pou m bwè san misye, paske misye anmède mouda l twòp. Misye ap mache, mache, moute kò l nan zòn nan bagay, panse se yon afè l ye. Mwen menm tonnè boule m m ap bwè san misye. Lè a rive pou w bwè san misye. M ap bwè san misye. De tout fason menn, m panse ke dòmi te prepare manje kite pou ou. Bòs la pridan hein, atansyon ou konnen misye pa timoun tou, menm jan w pa timoun nan. Ok. Fè pridan hein. Ou menm tou pran swen tèt ou. Men sa m ap di nou an misye, bay sa fò fèt. Verite a sou tanbou. Se verite a n ap tann nou menm. E koulye a, e koulye a la nou. Kounye a match la kòmanse la. Wi. Ey mezanmi. Hello papi. Yeah baby. Mwen la wi cheri. Yeah baby e ou menm. M chita la baby, m ap tann ou papi. Quoi? Vrèman cheri? Yeah men cheri m ap tann ou, please vini kounya. Ah non baby, tanga pito. Cheri, w ap nèk pase tanga yon bò epi nou fè l. Ok baby. Dakò baby, m ap tann ou kounya. Dakò papi, bizou. Mwa. Je t'adore. Mwen t ale. Mwen t ale m di w. Misye kwè l pase. Misye kwè l pase bann tatou la. Se nou k pral pase bann tatou la. Nou pral pase lonbò pou li. Gade yon plan. Mesye, se dòmi m ap dòmi wi. Mèt la di m min kijan pou m pran misye. Ou pa ka sòlda renmen fanm. Ou pa ka ap sòlda pou nou, depi ou renmen fanm w ap pèdi. W ap pran nan pyèj. W ap pran nan pyèj. Ti mesye, n ap tann. Nou di n ap fin a mesye. Nou poze nou la. Byen pran. Bon e nan final nou ye monchè. E nan final nou ye. Mesye, n ap bat a 0. Fò l konnen gen Cristiano gen Messi sou beton an. Vwala, se jodi a se nou k bal met panta. M tande zafè de panta kisa? Panta tchoula. Panta tchoula. Jodi a, jodi a misye pral pase pou panta. Misye ap pase pou panta jodi a menm. Men, fò n mete nou gadavou wi, nou pa konn si misye, a kisa misye ap vini. Non, pa jan sa ye. Pa jan sa ye. Non, non, nou gen plan batay nou. Nou gen plan batay nou, fò nou pran misye kanmenm. Menm si yon sòlda tonbe, de sòlda tonbe pa kraze lame. Mesye, m mèt tonbe, mache pran l. Non, nan mache pran l. Mwen, m deside, si m pa mouri, fò m jwenn jistis mwen. Fò m jwenn bout misye. Non, nou pa ka pran l. E jodi a pa gen dwa pase, menm si m pa mouri pou misye. Si m pa mouri, fò m. Jodi a la, menm ke misye te gen dènye pwen. Menm ke misye te kanal vivan. Jodi a fò nou pran misye menm. Misye mèt gen pwen, l mèt gen vigil, n ap pran misye kanmenm. Misye gen pwen lafimen, gen pwen dife, gen pwen tòti, tout ap pase anba kòkòt. Mèt te gen pwen lafimen, pwen dife, dlo nou ye la. Mwen gen de bò bitasyon kanpe avè m nan, m p ap pèdi non mwen. Kèt mesye, fi sa tèlman damou mesye. Fè bagay nèt. Oh, kore? Oh, bòs la, sa gen la? Se gad bòs la, mesye. Sa gen fifi? Poze, bòs la. Monchè, m pa ka mennaj la. Men bòs la, fò w fè atansyon paske wè sa la. E pou m bwè san misye. Jodi a, misye ap mouri. Men bòs la, misye te sipoze mouri deja. Antouka, m kwè nan travay ou. Yeah. E Senatè a te pale avè m talè a, senatè a voye rès kòb la vini. Paske m di senatè a gen plizyè moun ki tonbe nan pati misye a, li di bon travay, paske misye te gen yon rès pou l te bay. E li di l ap pase pou m talè. Sa vle di ke nèg yo mouri, sa vle di ke m avoka k ap separe kòb la. Pa gen cho non bòs la. Apre sa, ou konnen ou gen minisyon sou ou tou pou. M gen yon chajè de rezèv epi sa gen 18 an. Enben ou konnen, depi ou al kay nèg la, kay fanm, fò w fè atansyon. On love baz mwen, ok? Yeah bòs la, n ap pase. Ale, pa rete deyò non frè. Ok. Wi, se ki? Oh. Baby. Oh my God. Oh, baby. Cheri, ou mèt antre. Gade non, baby. Gade. Mezanmi, gade nèg la. Wouch, bebe. Ale, chita, baby. Ah, baby. Yeah. Jodi a, jodi a jou off mwen. Oh là là, hey. Ah, super, super nice. Ah, mèsi, chérie. Ah, baby, kontan wè. Kidonk, mwen pa t panse ke si w t ap vin la non. Men m te mete mwen avèk, kòman m te ka di sa? M te mete mwen an quiet epi tou sa, m te konnen ke w t ap vini. Yeah. Ok, boubou. Aprè sa. Mwen la cheri, mwen la. Kidonk ou konnen ke m te gentan, m te rele manmi mwen, m te di l, kidonk li te di. Kòman manmi menm? Li pa pli mal, li pa pli mal gras a Dye, super bien, hein. Cheri, eskize wi, ban mwen yon ti mesaj talè, baby. Pa gen pwoblèm. Ok, mami. Ka kouche? Yeah, alèz, pran baby, alèz. Oh my God, alèz. Kè m cho! Gon mesaj, gon mesaj, gon mesaj. Mesaj. Èske nou wè isi? Ok, nou wè. Mesye, bagay pa rapid. Ah bon? Pat mwen? E pou ou, cheri. Sa gen gwo bagay? Jan w renmen m cheri. Oh la la, oh cheri. Wow. Oh, sa, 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 sa. Mwen ye, baby, mwen ye, so, mwen ye. Oh la la, hein. Oh, cheri, m pa ka sipòte ankò. Oh, sa sa? Sou sa. Sou sa? Oh my God, baby. Oh, cheri. Ou konnen ke ou te di m ke mete pantacho la pou ou, cheri. So, yeah, m te di w ke tanga m t ap mete, m pa mete l non, pou m fè w plezi lan, mwen mete tanga. Mete pantaj. Mete cheri. Yeah. Oh my God. Wi, it's alright, baby. Ok. W ap kouche. Ok. Oh. Ah. Kouche, fòk ti ranje kò, baby. On di ok, dodo cheri, n ap dòmi ansanm ansanm? Ok. Fòk ti ranje kò. Ok. Baby, w ap fè ti ranje kò, tande? Ok. Oh my God. Oh shit. Oh my God. Fè cho, hein? Jodi a nou fin nan misye jodi a. Kote li? Bon, ou fini jodi a. Ey, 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 ey! Jodi a m vini, jou nou rive. Kanpe la. Mache, mache. Dòmi, dòmi. Pa gen pitit ki pa akouche, mesye. Pa gen pitit ki pa akouche, non. Dòmi, dòmi. Ey, dòmi. Jodi a m te gen fen. Nou te pale. Anmwey! Nou pran tò a! Anmwey! Sa misye pa gen lach. Pa gen lach, pa gen lach. Pa gen lach. Nan baz non, mesye. Pa gen lach, pa gen lach, pa gen lach, pa gen lach. Ey, ey, pa gen lach, pa gen lach. Pa gen lach. Pa gen lach. Pa gen lach. Pa gen lach, anmwey! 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 Ou bandi! Nou te pale w. Ebyen, w ap leve sòlda nou yo. Pa gen lach! Mwen, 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 mwen! Mwen, mwen, mwen! Sove pèp la, ti malere yo pèdi yo. Ebyen, w ap dedomaje yo. Yeah, e moto a. Pa gen lach. Ha, ou gentan konnen. Samson, m te di w jou pa m nan kwaze avè w. Lè se sanba, fò pa sa. Ouvè kò w jodi a non. Samson men dyelere anfas ou, gen sa w ka fè a kounya. Ou ka disparèt, disparèt. Nou mèt lage misye kounya pou e pa disparèt l ap disparèt. Ou ka fonn fonn. Disparèt, disparèt la. Ou ka fonn fonn. Pa gen chans. Samson, ou tire pa tèt mwen. Pa gen chans pou ou. Pa gen chans pou ou. Pa gen kòman, pa gen chans la. Pa gen chans pou ou. Mesye, ba misye bal. Nou gon seri de sòlda m ki pran bal nan men w. Ba misye bal. Nou pa konn kòman yo fè pran. Ba misye bal. Djelere, fineray la ou mèt pou fè l. Non, ba misye bal. Fineray la ou mèt pou fè l. Kòmandan, se ou menm. Bal, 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 bal. Bal, bal. Ba misye bal. Ba misye bal. Woy! Woy! Men mwen, men towo a! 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 M pran Samson, anmwey! Anmwey, moun modèl, m pran Samson! Pa gen Dye sou tè sa. Pa gen Dye sou tè sa. Si gen Dye, mwen k Dye. M te di m t ap kwaze avè w, Samson. Nou te pale w. Frekan. M te di w t ap peye tout sa w fè jodi a, men, men, men ou. Lè de kòk ouvè, gen youn k ap fèmen pou lòt kanmenm. Wi. Frekan. Gen youn k ap kòmande lòt. Yeah. Frekansite. Mesye boule m ta boule misye wi. Se boule moun ta boule misye, m ta satisfè misye. An nou kite kò a. Koupe tèt misye, m fout manje l wi. An nou kite kò a pou chen manje.